Nou di Bondye yon gran mèsi paske li fè nou gras pou nou an prezans li, ap adore l an verite e an espri. E maten an, avan nou ta antre nan mesaj de la parole de Dieu oubyen pou nou ta fè yon brèf rapèl, maten an senpleman m ta mande w, ki grenn ou ye lakay Bondye? Bondye beni w wi. Kote n ap pale la, n ap pale kou nou kote nou wè Jezi Kris te fè, te esplike parabòl kote yon nonm ki soti al simen. N ap jwenn li nan menm chapit 13 la. Men nou jwenn kote Jezi Kris menm ap pale, li fin pale an parabòl, men li vin esplike l. Pandan l ap pale, li t ap esplike grenn ki tonbe bò chemen, zwazo manje yo, sa ki tonbe nan mitan wòch, sa ki tonbe nan mitan pikan, e menm lòt ki tonbe nan bon tè. Nou wè sa ki tonbe bò chemen zwazo manje, sa ki tonbe nan mitan pikan, pikan toufe yo, sa ki tonbe nan wòch yo, yo pa leve, yo leve, men yo pa gentan pote, yo pa gentan pote grenn, e kantite genyen ki tonbe nan bon tè, yo pote grenn. Bondye beni nou wi. Maten an, se sa k fè nou mande w, ou menm ki lakay Bondye, ki grenn ou ye? Ki moun ki simen w? N ap jwenn se de fòs k ap konbat. Se fòs limyè avèk fòs fènwa. Bondye beni w. Se Jezi Kris e Satan. E nou konnen Jezi Kris te gentan pote viktwa deja. E l ap toujou pote viktwa sou Satan Ledyab. Èske ou menm ki pati w fè antre de pati sa yo? Jezi Kris li menm, li se li menm ki simen bon grenn nan. Se sa Jezi Kris ap pale. Pandan Jezi Kris pale an parabòl, li fè referans avèk li menm menm, pafwa li fè referans avèk Bondye menm, pafwa li fè referans avèk legliz la menm. Bondye beni w. Men n ap gade nan parabòl sa, l ap fè referans ant li menm avèk Satan ledyab. E sa k fè nou mande w, ant de nan ou menm, ki grenn ou ye? Mwen menm maten an, mwen menm ki kanpe, m ap swete mwen menm mwen se yon bon grenn. Bondye beni w wi. Menm lè nou pa bon, nou fè sa ki pa bon nan zye Bondye, men ou dwe kalifye w kòm yon bon grenn, paske lè w tonbe nan bon tè, ou sipoze bay grenn lakay Bondye, men ou pa dwe yon grenn ki tonbe bò chemen pou zwazo manje. Lènmi an vin simen move grenn nan mitan an. Ki vle di, n ap gade, Jezi Kris fè konnen li menm, pandan ke li vin mouri, li mouri pou yon legliz ki sen, ki yon legliz ki bon, ki gen bon grenn ladan l. Jezi Kris, avan li monte, li etabli yon legliz ki gen bon grenn ladan l. Men n ap jwenn Satan ledyab vini anndan mitan legliz lan, li simen kèk move grenn ladan yo, ki se, n ap jwenn se moun ki chita pou fè sa ki mal, pou pale mal, ki pa vini regle anyen lakay Bondye. Bondye beni w. E gen moun, gade, menm lè ke w wè l ap vini chak jou nan lakay Bondye, se pa anyen l ap vin fè lakay Bondye. Se pa mwen menm ki di l. Se pawòl Bondye ki demontre gen moun se tan y ap vin pèdi, menm lè ke w wè yo nan mitan, se Satan ki simen yo. Men mwen menm nan mitan, m ap kalifye tèt mwen, m ap di, èske mwen m se yon grenn ke Satan simen? M ap di non, mwen m pito yon grenn ke Bondye simen. Bondye beni w wi. Men pou di ou se yon grenn ke Bondye simen, se pou w retire tout sa ki pou Satan ledyab, ki pa fè w kalifye avèk yon moun ke Satan simen. Bondye beni w. Jezi Kris mouri pou yon legliz ki sen. Moun k ap sèvi Jezi yo sipoze viv nan yon fason ki fè Bondye plezi. Epi Satan li menm, menm jan nou wè nan vèsè avan yo, pandan moun ki ap travay avèk jeran, yo wè move zèb yo leve nan mitan, yo mande mèt jaden an pou yo tire move grenn yo. Men jeran di non. Pandan w ap retire move zèb yo, ou ka rache bon zèb yo tou. Bondye beni w wi. Ou ka rache mayi yo an menm tan. E sa k fè n ap gade, gen yon fason, menm lè ke ou wè yon moun te ye nan levanjil, menm lè ke ou te wè li ye nan asanble a, fè pridan. Paske pandan ou wè li nan asanble a, gen yon fason ou aji ansanm avè l, li enfliyanse sou yon moun k ap sèvi Bondye tout bon. Bondye beni w wi. Paske l kapab sèvi yon fason ki mal, pandan l ap sèvi fason ki mal la, ou menm ki aji mal ansanm avè l tou, li kapab reflete sou lòt moun ki bò kote a, moun ap di, ebyen, si l aji avèk entèl konsa, li ka aji avèk menm jan an. Konsa tou, sa ki gen lafwa nan Bondye yo kapab vin febli an menm tan. Paske si nou wè jan parabòl la di an, pandan y ap rache move zèb yo, yo ka ranmase, yo ka rache mayi a tou. Ebyen, pandan anndan legliz Bondye a, gen moun ki vini pou laverite, e gen moun ki vini tou ka vin pase, oubyen ka vin chofe ban pou Satan ledyab. Bondye beni w. Men mwen menm, mwen m dwe kalifye m kòm yon bon grenn. Bondye beni w. A, mwen pa konnen, pandan ou menm ou di ou kalifye tèt ou kòm yon bon grenn, se pou w retire tout vye bagay ki pa bon nan ou menm. Satan vin simen bon move grenn yo. E move grenn yo, li di, se sa ki fè pati Satan. E moun ki simen move grenn yo, se Satan li ye ankò. Maten an, m vle fè w konnen kòman w ap viv lakay Bondye. Èske pawòl sa k ap pale a maten an, pandan Jezi Kris ap pale a, si w pa t yon bon grenn, mande Bondye pou konvèti an yon bon grenn. Bondye beni nou, wi. Paske gen grenn, gade, gen moun se nèke yo nèke tande pawòl la, pa emosyon yo vini. Yo p ap rete. E genyen tou ki tande pawòl la paske pawòl la travèse yo nan sitiyasyon yo ye a, pawòl la touche kè yo, yo vin jwenn Bondye. Pandan sitiyasyon an kòmanse ale, y ap prale ansanm avè yo tou. Men mwen menm ansanm avè w, nou se yon bon grenn. Si pawòl la tonbe nan mitan nou, se pou pawòl la antre nan kè nou, pou l pèse nou, pou nou sanble avèk Jezi. Bondye beni w. E pou nou sanble avèk Jezi. Pafwa gen moun, li pi mal pase yon moun ki deyò a. M pral ba ou gen moun ki anndan asanble, li pi mal pase yon moun ki deyò a. Paske li menm, li gentan anndan deja, l ap tande lapawòl, li pa vle chanje. E gen moun ki deyò a menm, li poko tande pawòl la menm. Oubyen li tande pawòl la, men li p ap pratike pawòl la paske li poko fè lapè avèk Jezi Kris. Men gen moun ou fin tande lapawòl, epi ou fè lapè avèk Jezi Kris, epi w ap viv menm jan avèk moun ki deyò a. Ki moun ki pi mal? Bondye beni w, wi. Se moun ki anndan ki pi mal pase moun ki deyò a. E w ap gade, gen moun ki kapab deyò a, li asepte pawòl la jodi a, epi li vin devni yon bon grenn, li pote fwi, li pote anpil grenn, ou menm ki te la depi tan, ou pa pote grenn. Bondye beni w, wi. Paske, poukisa? Sa fè w pa pote grenn. Ou kenbe zouti moun ki simen w lan. M pa ta janm rete, mwen menm, pou m di, nou youn nan mitan la, nou se yon move grenn. M pa ta janm kanpe pou m di nou, nou se yon moun, nou se yonn Satan simen. Si m di sa, si m ta nèke gade w nan zye m di w se yon grenn Satan simen, Bondye ap pini m, m fè peche devan Bondye. Bondye beni w, wi. Men, m pa wè anndan kè w, m pa wè panse w, m pa wè sa w ap fè, m pa wè jan w ap konpòte w. Men moun ki wè w la se Jezi de Nazarèt. Bondye beni w, wi. Li menm ki simen bon grenn nan, li konnen moun ki move grenn nan osi, li konnen moun ki simen nan. Men maten an, maten an ankò, ki bon grenn ou ye? Ki grenn ou ye nan mitan foul la? Ann chèche mwayen pou nou pote fwi lakay Bondye. Ann chèche mwayen pou nou pote grenn lakay Bondye. Lè lè a rive, l ap rache yo, mare yo fè pakèt, lage yo nan dife. E nou jwenn sa, pandan nan moun andeyò, mwen menm m se yon pati ladann ki nou se kiltivatè, nou konn plante mayi, nou konn plante pwa. Ebyen, aprè nou fin retire sa ki bon yo, sa nou fè avèk sa ki pa bon yo ankò? M pa tande non. Nou jete yo, pa vre? Pafwa, gen de lè, lè moun yo konn al monte sou lòt mòn yo, al rekòlte pwa, oubyen yo al rekòlte mayi, aprè yo fini, gen moun avan yo ale, yo boule pay pwa avan. E pandan y ap vannen pwa, mezi grenn ki chode yo, ki pase devan laye, yo tou voye yo nan pil la. Yo tou voye yo nan pay pwa. Epi pandan yo lage dife, tout brile. Bondye beni w, legliz la. Ebyen, se sa k fè, pandan Jezi Kris di konsa, y ap ranmase grenn ki bon yo, l ap voye zanj yo ranmase grenn ki bon yo. Grenn ki bon yo prale nan Galata. Bondye beni nou. Grenn ki bon yo pral jwenn Bondye. Zanj yo pa vin ranmase yon bagay ki pa bon. Yo p ap ranmase yon bagay ki pa bon. Menm jan an tou, se sa k fè gen anpil moun, si moun k ap sèvi Bondye, moun ki anndan legliz, ta chèche mwayen konprann pawòl Bondye, yo ta fè anpil, anpil efò. Paske tout bagay ki nan lavi w, lè w fè referans avèk anpil bagay nan pawòl Bondye, ki egal avèk ou menm menm, ou ta fè plis efò. Paske ou menm, ou konnen sa ki bon, Ou fè mwayen w travay pou bagay ki bon. Sa ki pa bon, kisa w fè? Ou refize yo. Èske nou panse Bondye ki menm ki wa tout latè, ki konnen tout bagay, l ap resevwa sa ki pa bon? Bondye beni nou wi. E lè ou gen yon bagay ki pa bon, kisa w fè? Si ou wè l ka ranje, ou fè maksimòm defò pou wè pou w ranje l paske l bon pou ou, ou fè maksimòm defò pou w ranje l pou wè si w ta itilize l ankò. Mwen menm ansanm avè w, nou pa t bon nan je Bondye. Nou pa bon nan je Bondye. Men Bondye ranje nou, paske kòman l ranje nou? Li ranje nou avèk lapawòl, li fè nou chita yon kote pou n ap tande lapawòl, pandan n ap tande lapawòl pou nou kapab chan. Lè w fè maksimòm defò pou w ranje bagay la, menm lè ke li bon, ou wè l pa ka ranje, kisa w fè? Ou jete l. Men li rive nan yon lè tou. Si pawòl Bondye ap pale chak jou, pawòl Bondye ou pa ka bay pawòl Bondye pou li pèse w, pou pawòl Bondye antre nan ou menm, pou pawòl Bondye fè travay li, ebyen Bondye ap di degaje w. Paske li kreye tout moun lib abit, ki vle di ou kapab chwazi. Nou jwenn li nan liv kreyòl la, pale lib abit, ni nan kreyòl li ekri, ou kapab chwazi sa ki bon a sa ki pa bon. Men si pawòl ap rale w vini, ou menm w ap rale fè bak, ebyen, ou pral tonbe anba. Bondye beni w wi. Se menm jan ke si w ap bay yon moun men pou li leve, w ap ba li men pou l pa al tonbe nan twou. Pandan l pral tonbe nan twou a, ou pa pral tonbe avè l non. Bondye beni nou, legliz. Li gen yon bagay ki rele mesye lanmò. Bondye ap pale ansanm avè w toutotan ou gen lavi. Toutotan w ap viv toujou. Bondye ap pale ansanm avè w pou w chanje. Depi w fè sa souf la koupe, w ale. Bondye ba w vag la. Li pa gen anyen ansanm avè w. Sentespri, pawòl Bondye ap konbat avèk yon moun toutotan ou gen lavi. Men depi w fè sa souf la koupe, li ba w vag paske dja pa gen repantans pou ou ankò. Enben, yon moun w ap rale pou ede l soti nan yon twou, ou wè moun nan ap lage kò l anba, depi li lage kò l anba, ou menm kisa ou fè? W ap lage l paske dja moun nan lage kò l anba. Se pa ou menm, paske ou fè maksimòm defò. Jezi fè, Bondye fè efò pou li sove mwen menm ansanm avè w. Men nou devni tèt nou kòm yon move grenn ke Satan simen. Pafwa se pa paske lè nou fè pati legliz la, se move grenn nou ye non, se nou menm ki devni tèt nou an move grenn. Paske lapawòl Bondye ap di men sa pou nou refize, ebyen nou pa refize yo, nou kenbe sa moun ki renmen simen move grenn nan, oubyen Satan ledyab ki renmen simen move grenn nan, se pa l yo nou obsève, olye nou obsève pa sa Jezi Kris ki simen bon grenn yo, nou pa obsève yo, lè sa nou vin devni yon move grenn. Paske Bondye vin mete nou ansanm pou nou vin fè yon sèl. Men nou wè nou youn, nou pa vle viv byen avèk lòt. E gade byen, fè pridan e atansyon. Li di l ap voye zanj li yo vin rache moun k ap fè lòt yo tonbe nan peche. Bondye beni nou, legliz la. M ap ba nou yon bagay. Gen yon bagay anndan asanble ki konn pase. Nou konn wè, se yon lòt moun ki rann frè a tonbe nan peche wi. Bondye beni wi legliz la. Moun nan pa ta vle non. Se pa kò l ki ta vle non. Se pa li menm ki ta vle al kote li ta prale a non. Men lòt la ki awolon an, lòt la ki akote a, ki yon move konpayon, l ap di, a, sa pa anyen. Ann fè sa, sa pa anyen. Si n fè sa, sa yon ti bagay li ye. Ann fè sa, sa pa anyen. Epi poutan nan je Bondye li yon gwo bagay. Gen pafwa, gen bagay ou wè ki pase nan lavi, pa janm di sa pa dwe fèt. Bondye konn sa ki pou fèt la. Ou ka wè yon moun ki chita olon w chak jou. Moun nan chita bò kote w chak jou. Epi se moun sa k ap fè w tonbe nan peche. Se moun sa ki t ap fè w fè Bondye fache ansanm avè w. Se lè w gade w wè moun sa pa chita bò kote w la ankò. Bondye beni w wi. Swa moun nan retire l, gade, lè Bondye bezwen ranmase, li bezwen fè yon travay pou ou, l ap rache moun nan menm lè ke l nan asanble a la. Si chak jou l ap tande lapawòl, li pa vle tande, l ap voye l al tonbe yon lòt kote, al voye l nan yon lòt asanble. Bondye beni w wi. Si w sou Bondye. Depi w sou Bondye, Bondye p ap kite moun nan kote w la pou l gate w. Bondye p ap kite l kote w la pou l gate w. Bondye gen yon bagay l ap fè. Se menm jan l di w la, Bondye ap voye zanj li yo vin retire tout moun k ap fè lòt yo tonbe nan peche. Men mwen menm ansanm avè w, ann bat pou nou yon bon grenn. ap fè efò pou nou yon bon grenn. Jezi Kris simen bon grenn, yon legliz ki pi, san tach, ki pou prezante devan Bondye. Lè l a vin ranmase, l a vin ranmase yon legliz ki pwòp. Men èske mwen menm ansanm avè w, nou nan kondisyon? Menm jan nou t ap gade nan yon etid, oubyen nou t ap fè pale de li deja, moun ki te la ki te tande. Fè Bondye plezi, se pa vin chita pou santi w alèz chak maten sou yon ban le dimanch pou vin chita ki fè Bondye plezi, men se fè l plezi e fè volonte l e obeyi kòmandman l yo. Bondye beni w, legliz la. Se pa nèke vin chita, di m wè tout moun vini maten an, met rad sou mwen, m ap vini tou. Se pa bagay sa yo ki fè Bondye plezi, men se pou nou chèche mwayen pou nou fè volonte l. Peyi wa ki nan bon, peyi wa ki nan syèl la, nou fè pati li menm. Pou nou fè pati li menm, pou nou jwi li, fòk nou fè maksimòm defò. Gen moun ki konpare an pale de yo se pitit wa, y ap viv nan pati lateral, nan fason pa gen ekonomi, oubyen yon fason ba, yo vin kalifye yo pa pitit wa. Bondye beni nou, legliz la. Nou wè? Benediksyon pou moun ki konnen se pòv yo ye, paske peyi wa ki nan syèl la, se pou yo li ye. Bondye beni nou, wi. E sa Jezi Kris di nan Matye chapitre 5. Benediksyon pou moun ki konnen se pòv yo ye, paske peyi wa ki nan syèl la, se pou yo ye. Pandan w se pitit wa, ou pa pitit yon wa, nou pa pale de wa lateral. Paske lè moun yo ap gade yon pitit wa e sou tè a, kòman l ap byen viv. Men espirityèlman, ou se yon pitit wa. Menm lè ke ou te malere, ou ta viv kèlkeswa jan lavi ou te ye. Depi w fè volonte Bondye, w ap viv jan Kris mande a, ou se yon pitit yon wa. Men n ap pale se yon wa espirityèl. Jan moun yo kalifye l la, se pa konsa. Ebyen, pou nou menm, pou nou viv li, lè Bondye vin ranmase rekòt la, pou n al viv ansanm avè l, pou n al patisipe ansanm avè l, se pou nou fè volonte li, pou n al viv nan peyi kote Bondye wa a. Bondye beni nou, paske peyi wa ki nan syèl la, nou fè pati li. Paske nou viv, nou se yon bon grenn ke Jezi Kris simen. Konbyen moun k ap di li se yon bon grenn maten an la? Konbyen moun k ap di li se yon bon grenn? Se pa avèk fòs chanèl ou, w ap di ou se yon bon grenn, men o non de Jezi ou se yon bon. Paske avèk fòs chanèl ou k ap di, oh, ou se yon bon grenn, epi talè, ou konvèti nan yon move grenn. Men w ap di, o non de Jezi, avèk Sentespri Bondye met nan ou menm nan, ou se yon bon grenn, paske ou fè pati legliz Kris la, ke Jezi Kris te vin simen bon grenn nan. Nou pa yonn, n ap di o non de Jezi, nou pa yonn k ap pral ranmase pou jete nan founo k ap boule a. Men nou dwe se yon moun nan pati ki mache dwat yo, k ap pral viv sa Jezi Kris rezève pou nou. Maten an, ki grenn ou ye? Èske w se bon grenn? Si w ta wè moun k ap simen an, si moun k ap simen an ta vle, ta pandan l tire, li ta voye ou tonbe olon chemen an, woule, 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 woule kò w al tonbe nan bon tè. Bondye beni w. Si w ta wè w ta tonbe olon chemen, paske zwazo ap vin manje w. Si w ta wè jan w ap viv la, ou tonbe nan mitan wòch, kouri, paske w ap leve, ou p ap gentan pote grenn. Si w tonbe nan mitan pikan, soti kò w, bat pou tonbe nan bon wout, nan bon tè pou ka pote grenn. Bondye beni w. Paske se sa k pote tonbe nan bon tè yo, ki bay 30, ki bay 60, ki bay 30. Se yo menm ki pa pral boule nan founo a. Men, ou kapab chwazi. Nan de moun k ap simen yo, Jezi Kris se sa ki simen nan bon tè a. Satan se sa ki simen move grenn nan bon tè Jezi Kris la. Men ou menm, men kòman nou ye la, nou fè de pati. Bò agoch, bò adwat. Nan de bò agoch, nan bò adwat, gen yon bò ki se move tè, gen yon bò ki bon tè. Men ann pale espirityèlman palan, ann bat pou nou tonbe nan bon tè. Bondye beni nou. Nou p ap kalifye paske nou di nan de bò la gen yon bò ki move tè nan sans lateral. Men espirityèlman gen de bò. Li separe agoch, adwat. Men mwen menm, m ap rete nan bò dwat la. Bondye beni w wi. Si w ta wè gen fòs k ap rale w al nan bò goch la, ann fè efò pou nou kapab tonbe nan bò dwat la. Pou lè lè a va rive, pou nou pa resevwa chatiman ki rezève pou moun k al simen move zèb nan mayi a. Bondye beni w. Ki grenn ou ye? Mwen se yon bon grenn, ou se yon bon grenn, nou tout se yon bon grenn. O non de kiyès? Ke Bondye beni w. Amèn.